Hi guys, kijan nou ye? Se Telly, Telly's Lifestyle. Si se nan maten ou pral gade videyo, m ap di w bonjou. Si se nan apremidi ou pral gade l, m ap di w bonswa. Avan videyo an menm kòmanse, nou konnen m toujou pran ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abone ak chanèl la. Mèsi a chak grenn moun ki toujou like. Mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo. E mèsi a ou menm k ap gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like li, si w pa t abone ak chanèl la, sa w ap tann? So, pandan w ap pran tan w pou fè sa, m ap deplase, m ap retounen back. Ok mes loulous, nou tounen back ansanm avèk videyo jodi a. M konnen anpil nan nou pral di Telly, ki kote w te ye? Ebyen guys, Telly te la. Nou konnen Telly pa ansent, se pa ansent m ansent, men anpil nan nou di si yo pran m ankò. E pa pran yo pran m ankò, nou konnen mwen gen yon ti bebe ki fèk fèt ki gen 3 mwa. Li fèk sot gen 3 mwa la. So guys, fòk m te pran tan m pou m te enjoy ti moman sa yo paske li p ap ret konsa kòmsi pou anpil tan. Ti moman la l ap gentan grandi vit vit. Nou konprann? So se sa k fè guys, nou pa t wè m pandan ti tan sa. Epi mwen nan kay ansanm avèk Pepe pou kont nou. Se nou de a, Pepe al travay, so m oblije rete ansanm avèk bebe. So sa vin koz ke mwen pa gen tan pou m fè videyo epi bebe gate, paske se ansanm avè m bebe rete, so bebe vin gate. Tankou m pa ka mete l chita, m pa ka mete l kòmsi kouche, yon ti moman l kriye l, fòk li toujou nan men m epi fòk mwen fè manje, fòk mwen fè lòt aktivite sa yo. Sa yo vin koz ke gade, m konnen nou pral di depi sa m gen a cheve sa yo, nou konprann? So yes, fòk mwen fè manje, gen aktivite fòk mwen fè guys, sa vin koz ke mwen pa twò gen tan pou mwen te sou YouTube pandan jou k sot pase yo. But kounye a bebe an ti jan chanje, so kounye a m panse m ap jwenn kèk ti opòtinite, menm si li pa anpil fwa nan semèn nan, menm si se ta 2 fwa, 3 fwa nan semèn, m ap wè si mwen ka upload yon video. So gen anpil moun ki te text mwen sou Instagram, mande kijan m ye, kijan lavi manman ap trete m. So pou m byen di, lavi manman li pa easy, an menm tan tou se yon moman ke tout fi ta, pou mwen se yon moman tout fanm ta dwe, se yon moman tout fanm ta dwe viv, ok? Pou wè ou gon timoun, li jis chanje tout bagay. Bebe a just chanje tout bagay. Se kòmsi ou te gon vid nan ou, konprann? Ou te gon vid, oubyen ou te jis, m te ka di, men eksplike m pa ka eksplike. Pou mwen se tankou, m te toujou konnen m se te li, but kòmsi gon pati nan mwen ke m pa t konnen. Tankou m pa t konnen si m te gen ase kouraj sa. M pa t panse si kòmsi m t ap, kòmsi, ah, m vrèman pa ka eksplike nou guys, men se, lè nou fè eksperyans lan, si nou poko manman, n ap konnen. Men se yon bèl bagay, menm si vre, gen anpil pa dòmi, gen ti moman ki pa ok, paske kounye a bebe gentan ap fè dan, bebe gentan gen 2 dan, nan yon lòt videyo m ap ban nou update bebe. So bebe gentan fè 2 dan e deja, e l ap travay pou plis. Moman sa yon ti jan vrèman difisil pou yon manman paske bebe an kriye anpil, li akaryak, li bezwen atansyon. So gen jou ki, ou konprann, ki yon ti jan di. Men an menm tan tou, lanmou ou jwenn, kòmsi afeksyon lè pitit sa gade w, lè pitit sa souri ansanm avè w, se yon bèl, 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 bèl bagay. Ou menm ki pa eksperyanse sa, oubyen ou menm ki poko fè eksperyans lan, oubyen m swete Bondye fè w gras pou viv sa, ok? E m konnen gen moun tou ki pa konte fè pitit, so m pa pral di nou fòk nou fè. Li gentan leve. M pa pral di nou fòk nou fòse fè pitit, men se yon bèl bagay. Se yon bèl bagay, e si ou jwenn yon moun tou ki kè de timoun nan, moun ou fè pitit la avè l la ki valorize sa, se yon lòt pi bèl bagay toujou. Ok, so guys, se sa k fè nou pa t wè m. Telly pa ansent, m poko nan ansent la, se pa yon bagay mwen vle rive kounya. Ou konprann? So plake yo, gen limit. So n ap plake ak, Bryson, don't do that. N ap plake ansanm avèk prekosyon. So yes, so guys, nan lòt videyo m ap pale nou de kisa bebe fè, ki chanjman bebe gentan genyen. And nan videyo sa m ap mete kèk ti clip bebe pou nou, pou nou ka wè kijan. prensès nou an ye. Ok, so nan lòt videyo a, m ap di nou kijan bebe rele. So, anpil moun ap di m, èske bebe rele Pinòt, Pinòt, Pinòt? Bebe pa rele Pinòt. Men m tèlman t ap di bagay Pinòt sa depi nan gwosès mwen. Menm mwen dèfwa m bliye bon non pitit la. Menm mwen m konn arive bliye bon non bebe. So nan yon lòt videyo m ap di nou kijan bebe rele, ki ti update li, kisa li fè. Nou konprann and mwen swete tou pou mwen pote kòmsi plis videyo pou nou. Ti videyo manje. Si nou vle videyo manje yo, di sa nan seksyon kòmantè la. Ou menm ki gen kesyon pou mwen, ou menm ki ta vle poze m kèlke kesyon, oubyen ki bezwen konn yon bagay de mwen, nou mèt kite sa yo nan seksyon kòmantè la, guys. Jan m toujou di nou avèk prensip, so nou respekte m, m ap respekte nou tou. So si mesaj yo, si kesyon yo, guys, yo pa kòmsi gen kesyon ki tèlman san filtè, so m ka pa reponn nou jan nou ta vle reponn nan, men m ap fè maksimòm defò e maksimòm efò mwen pou mwen ka reponn kesyon nou pral poze yo. Jan nou ka tande an, chèf Teli leve. Chèf la leve! So yes guys, so yes, se sa ti videyo an te ye. Se ke Teli de retour, Teli pa ansent. So m wè kesyon sa te tèlman ap poze, m pa ansent. Men, m te jis ap pran tan pou m te okipe m de bebe, jere prensès la, jere Pinòt, jan nou toujou di. Jere m de Pinòt, se sa k fè ke nou pa t wè. So guys, mwen te kwè nan lòt videyo, m ap di nou kijan bebe rele, e si nou gen kesyon tou, kite yo nan seksyon kòmantè la, m ap fè yon videyo pou mwen reponn tout kesyon ke nou genyen, ok? So, m ap fèmen videyo an la, epi m ka mete kèk ti klip bebe pou nou, pou nou wè kijan Pinòt vin ye, Pinòt pwogrese anpil, kijan Pinòt vin ye pandan 3 mwa sa yo nou fè nou pa janm wè l la. So, si w poko follow m sou Instagram, jan w ap gade anba videyo a, fè sa, follow m sou Instagram ki se Queen Telou, follow bebe sou Instagram ki se Kaylee Adventure. So, nou p ap regrèt. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou love nou, mèsi pou tout bagay. E pa bliye abòne, abòne, abòne ak chanèl la si w poko. So, bye guys, n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Bye! VIV baby. M douvan lapòt, m ap frape ou pa louvri pou mwen. M santi kò w ap bat vit, men li pa bat pou mwen. M tankou yon zonbi, menm ex ou back sou mwen. Donk ou bat pou mwen. Te prèt pou met souri nan vi w pandan m ap kriye. Prèt pou m kondi w anba lapli pandan mwen apye. Kilè w a ban m chans mwen an pou m di w mwen renmen w, pwovoke de lòt yo mwen diferan. Ban m chans mwen pou m kenbe men w, pou m di w men bag la jis di m wi, wi, an. Ban m chans mwen, baby. Ban m chans mwen, baby. Ban m chans. VIV baby. M douvan lapòt, m ap frape ou pa louvri pou mwen. M santi kò w ap bat vit, men li pa bat pou mwen. M tankou yon zonbi, menm ex ou back sou mwen. Donk ou bat pou mwen. Te prèt pou met souri nan vi w pandan m ap kriye. Prèt pou m kondi w anba lapli pandan mwen apye. Kilè w a ban m chans mwen an pou m di w mwen renmen w, pwovoke de lòt yo mwen diferan. Ban m chans mwen pou m kenbe men w, pou m di w men bag la jis di m wi, wi, an. Ban m chans mwen, baby. Ban m chans mwen, baby. Ban m chans. VIV baby. M douvan lapòt, m ap frape ou pa louvri pou mwen. M santi kò w ap bat vit, men li pa bat pou mwen. M tankou yon zonbi, menm ex ou back sou mwen. Donk ou bat pou mwen. Te prèt pou met souri nan vi w pandan m ap kriye. Prèt pou m kondi. di w anba lapli pandan mwen apye. Kilè w a ban m chans mwen an pou m di w mwen renmen w, pwovoke de lòt yo mwen diferan. Ban m chans mwen pou m kenbe men w, pou m di w men bag la jis di m wi, wi, an. Ban m chans mwen, baby. Ban m chans mwen, baby. Ban m chans. VIV baby. M douvan lapòt m ap frape ou pa louvri pou mwen. Freaky, freaky. Slow.